Kadiyen konsa, la dous, sa dous. Ay! E pa lòt bagay la non ki dous konsa. Nou ka wè l, nou ka tande l. Jan videyo klip sa nou sot gade a. Bèl mizik, bèl imaj, jan nou sot wè l la, jan nou sot tande l la, se yon featuring Constant and Kadilak. Videyo a fèk sòti, apèn 2, 3 zè de tan. Ou menm ki poko gade, ale kounya, klike sou Atis Constant sou YouTube, epi ou pral enjoy trè bèl videyo sa. Videyo a se yon trè bèl videyo, jan nou sot ka wè l la, jan m di a. Petèt ki manke de sponsò pou l ta fè chemen l ta sipoze fè a. Men m konnen nou se sponsò Kadi, nou se sponsò Constant. Avèk nou, n ap arive fè mizik la rive kote l sipoze rive. Se yon trè bèl mizik, yon trè bèl videyo. M panse nou pral renmen l lè nou kòmanse gade l. N ap enjoy li lè nou kòmanse gade l. Menm jan m damou ti tèt mizik la. Medam, e sèl nou menm wi ki gen pouvwa sa. Fè moun yo ale byen lwen mache dèyè nou depi nou just bay adrès la epi y ap pull up sou nou. Li te mèt apye, li te mèt anba lapli, so se tout pouvwa sa fanm genyen. Aprè de sa yo te ka ba nou kòm defo yo, men nou gen plis bon kalite ki ka pete tèt mesye yo ke defo yo. Ok, jan m di nou an, mwen pral kite nou pou n al enjoy videyo a. Mwen pa gen tout videyo a sou chanèl mwen an, men jan m di nou an, nou prale sou chanèl Constant, li dispo deja. Nou pral enjoy li, epi konsa n ap ba li kèk ti pataj, epi konsa n ap ankouraje atis yo. Ok guys, se te avèk nou Judou César. M espere nou kontinye abòne avèk chanèl YouTube mwen an, ede m fè videyo yo mache pi lwen lè m post yo, konsa m a jwenn plis abòne. Konsa mwen p ap dekouraje pou m fè travay la. Konsa lè m jwenn avèk videyo yo, m ap toujou pote yo la pou nou. Byenke e pa mwen menm ki pral fè nou dekouvri yo, men petèt ou te gen dwa potko wè l, epi se mwen menm ki vin avè l pou nou. Dakò? Jan m di nou an, silvouplè, silvouplè, ede m kontinye pataje videyo yo. Lè ou gade yo tou, ou ka kite yon like ki ap fè m plezi anpil. Yon ti kòmantè, epi konsa, mwen p ap dekouraje jan m di a, kèlkeswa ti nouvèl, ti detay, tout ti tèt videyo m jwenn, m ap vini la avèk li pou nou, pou nou enjoy yo ansanm. Se te avèk nou Judou César, n ap rewè nan yon lòt videyo ankò. Bye bye tout Jude Pipoy chenn mwen yo.